Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Ayiti, kòman nou ye? Bob C. Mèsi anpil, tande papa. Bob C, m te kwè nan ou anpil, papa. Men voice lan fè m desu de ou, frè m. Pa t janm panse sa non, nèg pa. Lè nèg yo ap pran pòz serye yo o kòmansman, bagay la ap fini mal kanmenm. E konsa w lage voice la, li pa bon monchè. Li pa bon nèg pa, li pa bon. On nèg sèvo tankou w, yon nèg tout moun ap swiv, e se konsa w lage l, sa pwouve m depi nèg yo gen mikwo Ayiti, yo nan gouvènman, ni jounalis, tout nan koripsyon. Monchè, sa fè m mal wi. Sa fè m mal anpil. Lè m ap tande voice lan, m di èske tout bon, èske pa vwa misye yo transfòme, yo fè travay sa a? Èske vwa Bob se vre? Bon, mwen menm m poko janm kwè, mwen menm. M poko janm kwè. Tout nèg bò kote m yo la, nou youn poko janm kwè travay sa k ap fèt la. Men m kwè ke si ke w gen aksè pou fè moun pase Matisan, men ensekirite a tou kapab kanpe l. Ou kapab kanpe l. Ou kapab pale a nèg yo tou. Jan ke w kapab fè yo pase, ou fè dil avè yo, ba yo yon ti monnen, yo rilaks yo a. Ou ka pale avè yo, di mesye peyi a pa bon mesye, nou tout se Ayisyen. An nou kanpe sa k ap pase a la. Li pa fè tout Ayisyen byen, li pa fè menm etranje byen ki ap antre Ayiti, ki ap gade Ayiti sou rezo. Li pa fè yo byen. An nou di n ap kanpe sa. Paske w gen aksè pou soti èpòt avèk moun nan, pou al lage l lakay li, san ke l pa gen yon plim zye l ki rache. Men si ke w gen aksè sa, jan m tande yo di Matisan la, mwen menm vye papa m malad anba, ke manman m malad anba, mwen pa ka pase. E pou m ta al wè yo, e men m kwè si m gen 350 dola ameriken an, apre kòb biyè mwen, Bob C ap ka fè m pase. Monchè, m bay nou respè. Ayisyen w wè la, se pa yon ti pèp piti non. M ba nou respè. Menm ke nèg yo kòmanse byen, y ap fini mal, kòmsi m te kapab di w, Ayiti a menm, depi w antre w pran yon pòs, sitou nèg ki jounalis, ou konprann, depi nèg la pase kò l, depi gen ti bagay gouvènman k ap fwote avèk li, men ke nèg sa te ti mouton, l ap vin yon lyon. Bon mesye, sa ke m te ka di nan bagay sa, e si nou pa chanje mantalite, menm nèg a vès sa yo k ap dirije nou, sa ki di yo se jounalis, sa yo ki di yo se lòt bò, menm yo menm ankò, yo pran peyi a, yo mete nan twou. Bon, mwen, m mande, èske se Bob C? Èske se Bob C tout bon ki fè travay sa? Voice m ap tande, èske vwa misye vre? Si Bob C kapab fè bagay sa, si yon moun yo kidnape yon moun, yo ka kontakte Bob C. Yo kontakte Bob C la, si yo t ap mande 100 000 dola, yo fè yon deal avèk Bob C la, yo bay 30 000 dola. Y ap lage moun nan. Paske l gen kontak tou pou sa. Monchè Bob C, anpil respè pou ou, frè m. Monchè, anpil respè. M pa t janm panse si e vwa pa w. Kòm tou, mwen poko kwè e vwa w, non. Ou konnen, kounye a, e mond lan vrèman evolye. M kwè se vwa w yo travay. M pa kwè e vwa Bob C. Ebyen, sa m te pase di w, Bob.